Mèsi. Pale avè nou, kisa w gen pou di nou aswè a la? Ah ok, Toto m ap salye w. Oh Toto, sa m pral di a vrèman tris men. Ok. Pale cheri. Met kouraj, met fanm nan fanm ou cheri. Ok Toto. Banm di sa. Pale yon ti jan pi fò tande cheri. Ok Toto. M chonje depi lè manman m fè m. Ok. Ou mèt pale cheri. Ou konnen Toto la pou sa cheri, n ap tande w, n ap pale avè w e n ap ede w. Nou la pou sa mon amour. Vini cheri, vini, vini, vini. Ok, Toto. M sonje depi lè manman m mete m sou tè a, manman m te kite m li vin Sendomeng. Pandan manman m te kite m li vin Sendomeng, epi te kite m depi lè m gen yon katran konsa. Apre sa, m vin jwenn manman m a laj de 17 an. Lè m vin jwenn manman m a laj de 17 an, m pa ka viv a manman m Toto, pou m byen di w. Ou pa abitye ansanm avè l? M pa abitye ansanm avè l. Tout jan li bezwen m pou m ye, m pa kapab. Ok, pale pi fò tande cheri. Tout jan l bezwen m pou m ye, tout jan l bezwen m, m pa kapab paske m pa leve avè l. Li menm toujou di konsa, ban m papa m pito fè tout vi m kot papa m pase m fè vi m kot manman m. Ok. Men Toto pou m byen di w Toto, se pa tout sa m bezwen li ban mwen l men Toto, m pa kapab. Sa k pase? M pa kapab Toto pou m byen di w. Paske Toto m pa leve a manman m. Tout jan m vire pou m te ka viv ansanm a manman m. M pa kapab. M pa konnen sa k fè sa. Oh, se sa k ap trakase w aswè a la? Wi, se sa k ap travèse m. Men lè w di w w ap viv avèk manman w la aktyèlman la? Wi. Ok, ki laj ou? M gen 18 an kounye a. Oh, ou son, ok, ou timoun, ok. Lè w di w pa kapab la, èske manman w trete w byen tou? Wi, manman m trete m byen, men m pa kapab, m pa kapab. Tankou lè w bò kote l, ou pa santi w byen, tankou lè w bò kote l, ou pa santi w ta rete bò kote l. Non, Toto. Konbyen tan ou genyen depi w konnen l, cheri? M te konn manman m, m te konnen l, men m pa leve avè l, m pa leve avè l, m pa tankou moun ki pran abitid li, tankou gen de manman Toto, yo bezwen pitit la pou yo vire l jan yo vle. Ou konprann nan sans m vle di w la? Tankou gon timoun Toto w ap leve, manman an fin leve timoun nan, li vle pou l vire pitit li jan l vle, tout mès li te vle pou pitit li pran. Se sa ki vin twouve m pa ka viv avèk manman m. Ok, kounya la, manman w vle w viv on jan ke ou menm ou pa vle viv. M pa kapab. Èske se strik li, paske dèfwa, pa bliye tou, li se yon paran. Pa bliye se li k konn kisa ki bon pou ou, pa bliye li menm eksperyans li fè w poko fè, pa bliye jan l wè lavi an, jan l wè lavi an ou pa wè l konsa. Sa vle di, m pa kwè yon manman t ap vle leve timoun li nan yon fason ke ki p ap bon pou li. M panse ke jan manman w vle leve w lan, m panse ke se fason sa k ta sipoze bon. Men poukisa ou twouve jan manman w vle leve w lan li pa bon? Èske ou gentan se yon moun ki lib, ou renmen fè sa w vle, oubyen sa k pase? Kisa manman w anpeche w fè? Tankou sa manman m bezwen m fè, depi l fè 8 è la, m sipoze dòmi. Oh! Nan sans sa. That's crazy. Ok. Depi l fè 8 è la. Non, depi l fè 8 è pou dòmi an, li pa bon. Sa se esklavaj li ye. Li pa bon. Ou konprann, ta toujou gon lè kòmsi yo mete nan kay lan paske tout depi gen granmoun nan yon kay sipoze gen prensip. Menm jan tou mwen menm lè m te lakay mwen, depi l fè yon lè, tout telefòn sipoze anba zorye oubyen ap pran chaj. Èske w konprann? So, manman w ti jan strik ansanm avèk ou. Li pa strik ansanm avè m tankou jan m alèz ansanm avèk papa m. M alèz ansanm. Èske papa w nan kay la? Non, li pa avèk papa m. Ok. Toto, si m pran tan m pou m esplike w, bagay sa poko janm ap fini. Sa k pase? Bagay yo anpil, Toto. Pale avè nou, cheri. Pou m byen di w la, Toto, paske mwen m pa ka dòmi bonè. Pou m byen di w, se nan douch m ye la pou m ka monte la, nan douch. Nan douch lan w ye. E si l ta konnen w nan telefòn nan moman la, sa w fè? L ap pale anpil, alò m di l kon. Li toujou bat ou? Li bat ou? Non, tankou la si m fè l pale, bagay sa yo. Pa, tèlman, konn granmoun. Ok. Men èske tankou kote w ye a, ou manje byen? Wi. Wi, m manje byen alèz. Tout bagay sa yo. Ou al lekòl tou? Wi, m fini, Toto, m manke yon klas pou m tèmine. Men cheri, men se eseye m ap eseye konprann, pandan ou di kòmsi depi l fè 8 è l fè w al dòmi an, men se eseye m ap eseye konprann tou, tande cheri, eseye m ap eseye konprann tou ki pwoblèm ki genyen, because si w lakay yon granmoun, chak kay granmoun gen prensip, men si w manje cheri, tande tande, si w manje ou gen kote pou dòmi, m panse ke sa omwen cheri fò w te satisfè. Bon, Toto, kou l fè 8 è pou m dòmi a, m pa kapab, Toto. Pou m byen di w, m pa ka. Men ban m poze w yon kesyon, ban m poze w yon kesyon, paske mwen menm, jan ou konnen mwen menm m dirèk, jan bagay la ye a konsa m ap di l. Ou si ke ou gen 18 an vre? Ya 18 an mwen gen, m fèt 6 me 2006. Ok. E tatou sa k nan men w lan, kijan w fè fè l? Kòman w fè fè l? Kote w te pase pou fè l? Tatou sa m gen depi lè m gen 15 an. Ou fè tatou a 15 an? M fè tatou a 15 an. M te genyen l, li te vin pa la, aprè sa m t ale tounen bay ba li. Ok. Sa m vin konprann la, se ke se yon timoun ki pa leve a manman l, men ki te, ann di, ou te yon ti jan lib. Pou m byen di w. Ou te ka fè sa w vle. Paske si, ban m di w cheri, si w rive, tande m cheri, tande m, tande m, tande. Si w rive nan yon moman, ou fè tatou a 15 an, konnen w te lib. Pe enpòt, paske nan, vwala, nan nasyon pa nou an, nou menm Ayisyen, gen de bagay nou pa ka fè a 15 an. Anpil. Pou m byen di w, se mwen ki te leve tèt mwen, pou m byen di w. Vwala cheri. Kounye a la, ou santi w, kounye a la ou vin pa alèz lakay manman w, paske ou pa ka fè sa w vle, ou pa ka dòmi a lè w vle, ou pa ka di sa w vle. Men pa bliye cheri, mwen menm m pa soutire moun, jan bagay la ye fò m di w, si w gen 18 an, menm ke w te fè yon vi kote w nan banbòch, m panse ke vi w ap mennen an, l ap ede w nan fiti ou anpil, sa vle di, se reziye w pran l, paske si w pa t leve tankou yon timoun nòmal, ou vin jwenn chans kwaze ansanm avèk manman w ki vle, paske ou jèn toujou, 18 an, nan 2 zan si w aksepte viv jan manman w ba w l lan, m panse ke nan 2 zan gen anpil bagay ou ta sipoze aprann. Mwen menm konsèy mwen pou ou, sensèman, se aksepte viv tankou yon timoun ki gen 18 an, ki nan kay ansanm avèk manman l, paske sa ka mennen w lwen cheri. Ou wè lè w gen 15 an, ou gentan ka fè tatou, tande m cheri, lè w gen 15 an, ou gentan ka fè tatou, sa vle di m gentan konprann ou ka fè sa w vle a 15 an. Ou te ka menm gentan gen yon pitit a 15 an depi w gentan lage. Lefè ke w pa t leve a manman w, lanmou manman se yon bagay ki enpòtan li ye cheri. Sa vle di nan moman la, jan manman w vle leve w lan, reziye w pran l cheri. Paske dòmi a 8 è a tou, se pa yon bagay li ye, li bon pou ou tou. Make sure ke w fè tout bagay ou byen nan maten epi lè 8 è a rive, ou just al dòmi. Pa bliye ou se yon timoun. Ou leve tankou granmoun men w se yon timoun cheri. Wi. Ya m konn sa. Men Toto, e pa sèl sa. Gen kèk bagay m pap di sou live la. Si m di yo, konnen. Men bagay yo anpil Toto, anpil anpil. Gen bagay m pap di sou live la. Men Toto, anfen. Bon, antouka, so kòm gen de bagay ou pap ka di nan live lan e tou, bon m pa ta konseye w di yo tou, paske ou lakay paran w, si paran w ta tonbe sou videyo a, pou l pa ba w pwoblèm, e fò paran w konprann tou ou se yon timoun, lè timoun nan fistre, e m tou di sa paran, si tout fwa ou tonbe sou videyo sa, oubyen ou ta anba live lan la, oubyen yon moun ta di w, pa bliye se yon timoun li ye. Fason nou reflechi lè nou santi yon bagay ap rive nou nan moman adolesans nou, nou pa fè l menm jan ansanm avèk nou. Se pa san rezon gen timoun ki kite lakay paran yo k al sove al jwenn zanmi. Sa vle di se nan jèn aj nou, nou fè tout tenten nou, nou viv de seri yon fason biza. Si toutfwa w ta tonbe sou videyo sa, pa bat li, pa fache ansanm avè l, pale, paske si l vin la, se ke sa ap trakase l on jan, e m swete paran w kenbe w. Non. Non. Yo pa bay pou sa yo toutou. Mwen m pa tèlman. Yo pa bay pou sa. Men, m jis mute, gen kèk bagay ou konnen m pap ka di, men. Non men cheri, nou pa vrèman konn sous pwoblèm nan, e nou pa vrèman ka bay yon solisyon tou. Paske m pa pral aksepte pyès moun pral di yo pral ede w, paske nou pap janm aksepte pou yon moun di w li pral pran w retire w kot manman w lan. Because nou pa konn sa k ap pase. Bay solisyon pou m te mwen te vle pou te banm toutou eske sa son bon bagay depi m fè ayisyen m dòmi men koz pou m ka rann manman m alèz m ap oblije fè l paske m pa live avèl. Mwen menm banm di w banm di w banm di w cheri. Banm di w dòmi a 8 è a tande cheri. Banm pale avè w cheri. An bon lojik. Dòmi a 8 è a pa yon mal, cheri. Lè w dòmi a 8 è a, ou kite kò a repoze. Dayè 8 è a fò w ta sipoze dòmi. E entènèt ki vin gate nou, ki fè nou kòmsi tout lè nou nan, nou bagay. Dòmi a 8 è a li bon pou ou. Li kite kò a repoze, ou dòmi, ou leve pi bonè tou. Toutotan w dòmi bonè, ou leve pi bonè tou. Konprann? Sa vle di li pa yon pwoblèm cheri. Li bon pou ou. Kòmsi nan an tèm de sante l bon pou ou cheri. Tankou fè manman w plezi an. Pou byen di Toto. Toto. Hein. Ya, m ap fè l plezi a kounya. Pou m byen di w Toto, inè, dezè, m konn ret nan telefòn m pa janm dòmi non. Paske m pa kapab. Paske, yeah, paske w pa kapab. M ap oblije fè l pou m ka rann li alèz, ou konprann. Eseye, eseye nan ti tan ou pa dòmi yo, ou pa dòmi yo, eseye fè lòt bagay. Tankou ki pa ka, ki p ap nwi l. Ou konprann? Eseye fè lòt bagay, met telefòn nan la, tande mizik, oubyen gad televizyon, si gen televizyon, moutre l, oubyen pase ti tan ansanm avè l. E limyè a li pa vle wè nan je l wi Toto. Li pa vle wè limyè a nan je l. Men yon lougawou li ye cheri. Gen menm. Ou. Son lougawou pou manman w fò di nou. Toto, se pa ri m ta ri non men m oblije ri. E limyè a li pa vle wè nan je l. A men cheri banm di w, mon amour, m pap kenbe w twòp non, pa bliye ou konnen gen lòt moun ki vle pase, ki gen de seri de bagay sou kè yo, yo anvi di. M ap voye w ale, so ret nan liy manman w lan ba ou an paske li pa rayi l rayi w tande cheri. A men ok, pase yon bòn nwi.